Bandi. E bòkò. Bòkò, wi, men. Kanmenm, se toujou menm moun ki t ap viv. Tout gen fòm moun gen. Fòm, wi. Bandi, bòkò. Se BOI. Kòm se sa ou konn itilize lè sa fè plezi. Men, de ve sa yo, yo gen yon kontrandi ladan yo. Paske de ve sa yo m pa renmen, yo pa ni bon pou mwen, ni bon pou fanmi m. Amen. M chwazi pran ve ki se bòkò a. Ve bandi a, si w pran bandi, sa vle di gen yon pakèt relasyon w ap pèdi. E w ap dire lontan tou. W ap dire lontan. Epi bandi pa viv pou lontan. Non. Lòt ve a tou, moun ki sa yo, yo pa viv pou lontan tou. Ou konprann? Sa vle di m pa chwazi pran de sa yo. Bon, ann pa di lòt ve a, ann di bòz. Ou konprann? Sorry, sorry. M pa chwazi pran, m chwazi ve bòkò a paske lè m lakay mwen, se moun k ap vin klere lakay mwen. Se moun k ap vin travay. Se moun k ap pote lajan ban mwen. Lajan sa m fè pi pwòp ke moun ki bandi yo k ap kidnape moun, k ap di, a m bezwen konbyen milyon, mwen m pa bezwen milyon pou m viv, m bezwen genyen piti piti pou m monte anlè. Bravo, bravo, bravo. Monchè, se rezon m chwazi ve sa a. Monchè, pou m byen di w, bòkò a. Malgre m konnen Bondye p ap dakò avè m, Bondye ap di Bondye pa renmen bagay sa yo. Men Bondye va padone m paske li wè m nan yon nesesite. Bravo, bravo. Monchè, se te mwen, chòfè a, e li t ap fè. Monchè, m pa konseye w pou lòt ve yo, men si w ka pran bòkò a, pran l. Paske, mèt la, lè w al pran tankou pati vòlè, se pa yon bagay ki bèl devan sosyete a. E non plis w ap dire, w ap jwi lavi w. Men bòkò a, ou viv. Ki elaji, tankou, m gen timoun tou, m pa ka fè nenpòt bagay ki nesesè e enpak sou timoun mwen, ou konprann? Se youn nan rezon m chwazi sa. Aprè, nenpòt kèl moman m ka kite l, m ka di m pa konprann ankò, m konvèti, epi m sove lavi m, m sove lavi timoun mwen. Alèz, alèz. Men lòt sa yo, tout sa pa janm soti. Non, yon moun ki bòkò, bòkò a ka soti, moun sa pa bòkò ankò. Ou konprann? Men yon moun ki bandi, kote l pa janm di moun sa son bandi li ye. E pa bliye. Yon moun ki lòt la, yo ka toujou di moun sa, pou ki moun sa jan ye kite bagay sa. Ou pa konprann? W ap vin plis bòkò konvèti, kounye a k ap preche moun. Sa ki pwoblèm. Monchè, men wòch pa gen pwoblèm, nou p ap rete, nou pral aktivize pou byen ankò men. Swè, swè, djab la. A ben ok, pa gen pwoblèm, nou fini dyalòg la. N ap rewè ankò. Aswè a m ap ba w kote w rete a, paske m poko ap desann lakay. Non, m ap nan baz yo lakay ou.